Tande non zanmi m yo, cheritu m yo. So, m rive nan yon espas, mwen santi m pa t ka rete ankò, fòk mwen te ale pou m te kapab al rankontre avèk papi mwen. So, mwen te desann Ayiti, jan nou wè a, m antre Pòye Kapital, mwen te fè, m ale nan, kòman m te ka di sa, Kaliventoul, pou Wanament, mwen te pran pou Wanament. Lè mwen rive Wanament, m antre Pòtoprens, mwen te pou fè bis, mwen achte tikè Wanament, m antre Pòtoprens, lè m te lè nou konnen bagay yo pa t bon timoun, bagay yo pa t bon ditou, gen tire bagay sa yo, men kanmenm mwen te bezwen wè papa m timoun, sa pa t janm enpeche mwen ale, mwen te ale timoun, m ale. M pa t santi kòmsi e twòp okenn anyen, paske se yon bagay mwen te bezwen fè, mwen fè l, mwen fini. M ap kite nou pou nou gade tout videyo a, gade tout, n ap konprann kèk bagay, kot n ap wè tonton m ap koze avè m, anpil bagay. Hello hello tout moun, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, se zanmi pa w Alcide. Pa bliye timoun, menm si nou wè m pa fè videyo, se pa fòt mwen, pa gen tan. Abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo, m pral fè videyo pou nou souvan kounya. Timoun jan nou wè a la, sa se Lagonav mwen prale, m ap soti Wanament nan yon bis pou m antre Pòtoprens pou m ale Lagonav pou m al fè rankont ak papa m. Nan videyo sa n ap jwenn anpil bèl bagay, anpil bèl videyo sa jan n ap gade la m gentan Karyès, m gentan kite Akayè dèyè, mwen Karyès, m ap pral pran Yas pou m ka ale Lagonav pou m al rankontre avèk papi mwen. E. Pakou yo pa t fasil ditou. Yo te tèlman difisil. Ou konnen sitiyasyon peyi a, m pa bezwen di ankò. Jan nou wè sa se yas lan ki lòt bò a la, so bò lanmè a m te ye. Mwen t ap pran yon ti van jis pou m te kapab ale. Ok, kounye a timoun, jan nou wè a mwen sou lakou an toujou sou, kòman m te kapab di sa, sou waf la. Mwen sou waf lan la, solèy la tèlman anpil, m oblije mete yon mayo sou tèt mwen. M pa wè kilè pou m rive nan peyi sa a pou m al rankontre avèk papi m, paske m ta renmen wè kiyès ki papa m. M ta renmen konn si se yon bon gason oubyen si se yon movèz gason. N ap wè ansanm. E pa bliye timoun fè videyo sa pou nou, n ap jwenn lòt videyo toujou. Paske mwen p ap ka lage tout yon sèl kou. Mwen gen videyo ki twò long e kote m al nan mache tout bagay. Men yon pakèt bèl moun. Moun Lagonav yo bèl anpil. Fednaelle François pa ta ka pa bèl. Li sot Lagonav menm kote avè m, nou konprann. E moun yo vrèman bèl epi yo trè cool. Nou te gentan enstale nou la nan yas la, nan kòman flyboard jan yo di l lan pou nou te kapab ale. Mwen te rankontre avèk yon de moun ke ki vrèman apresye moun. M te monte lanmè pou la premyè fwa. Èske, wi, sa fè de fwa. Men lòt fwa, m te timoun piti. Men pou mwen menm se premye fwa. Mwen nan lanmè a la, timoun, nou sou flyboat la pral derape pou Lagonav. Sa se moun ki kòmsi pa dèyè chofè a, jan yo di moun ki si moun nan tonbe nan lanmè pou pran l. Sa se li menm. Timoun, kè m pa t sote, paske tout rèv mwen se te rankontre avèk papi mwen pou m te wè kiyès ki papa m. Vrèman, paske m ta renmen konnen kiyès ki met kreyati sa sou tè a. Pou m ap gade, m pa ka wè nan kiyès mwen sanble, pou m wè m la. Ebyen timoun, nan videyo sa m pa, èske n ap wè papa m nan videyo sa? M ap mete foto pou nou, pou nou ka wè. Men mwen gen videyo m fè ansanm ak papa m. Nou, moun ki t ap gade m sou TikTok yo, m panse yo ka gentan wè deja. Men la, nan videyo sa, m ap met foto pou nou. Nan lòt videyo, n ap wè lòt bagay kote m al nan mache. Bagay yo vrèman bon, timoun lòt bò a. Anpil pwason, m manje anpil bagay. E, bon, nan, bon, m esplike nou lòt istwa ankò. Nan videyo sa, m p ap pale sou li non, m ap kite nou pou nou gade. Kote m rankontre avèk yon tonton m, avèk yon frè m avan, men frè m nan pa t rekonèt mwen. M gentan fè l sin, mwen di mwen se sè l, paske moun yo pa te vrèman etone lè yo wè m, konn peyi an pa bon. Mwen te gentan di li se kote papa m mwen vini, moun ki te ban m adrès la, te di mwen mete l alèz, di l se e papa m mwen bezwen wè pou l montre m papa m. Mwen te jwenn avèk yon tonton m nan lakou kay frè m nan. Tonton m nan pa konnen si m se nyès li, li koze avè m, li montre m kisa l konn fè nan bagay pati mason, li fè m konnen li se yon enjenyè, li konn trase plan kay. Li montre m timoun, m ap kite videyo a pase lè m pral rive sou li pou nou ka gade. Paske mwen menm pou mwen menm, mwen menm m te deja fè pitit avèk tonton m yo, m te deja fè pitit avèk frè m yo, m te deja fè pitit avèk fanmi m, mwen menm papa m menm se yon moun si ta kòmsi ta nan lari, bagay si m pa ta respekte granmoun te ka renmen avè l. Tout moun yo jèn, yo jèn anpil. Tonton m nan se dènye pitit grann mwen. Pa bliye, timoun mwen di nou m se la fanmi Francillon e papa m se Joseph. Mwen sòti Gwo Mapou anlè Masikren. Men papa m se Sagalè ki fil yo, ok. Pou moun Lagonav yo k ap gade videyo sa, si w se fanmi mwen, ou kapab fè m konnen pou nou kapab antre an kontak, pou nou ka konn fanmi an, paske m ta renmen konn tout fanmi m nèt. Se rèv mwen sa pou m te konn fanmi papa m. E non jan nou wè a timoun, mwen trè alèz sou lanmè a la, mwen trè alèz. Mwen youn ti zanmi sot Senmak, nou ap detann nou la, men bèl moun nan bagay lan k ap pale, n ap pale, ou konprann? Oh Jezi. E mwen k ap fè bagay la. Wi, m ap renmen avè l. Oh. Bon, bon. L ap jere m byen? Misye ap travay. L ap travay? Kisa w fè? Bòs mason ye. Mwen m son jeni e menm tan m son bòs. Solid la. Ya, m son jeni an menm tan m son bòs. Men m ap montre w tout dokiman. Dokiman kote w fè mason. Gen dokiman. M ap ba w prèv, m ap apwouve w. Non, m pa gade w sou aparans non. Non, y apwouve m ap apwouve w, sa e kaye. Sa e kaye m note lè m met moun travay. Wi, men. Ou konprann? Sa e kreyon pou m trase. Ou trase tout bagay? Mirèk pou m trase. Plan kay la. Sa vle di w ka jere m byen. M ap jwenn kòb wi. M poko rive nan jesyon la. E vre? Ann fè yon lòt, ann fè yon lòt bagay. M poko rive nan jesyon la. Talè, m gen yon plan la, m ap egzekite la, pandan m ap pale ansanm avè w la, ki se plan sa. Li vrèman bèl. Li vrèman bèl, yeah. Bon, ti pwomosyon. E sa m ap egzekite la. Men plan kay, nèg ki pral ansanm avè m nan, mezanmi, nou wè l? Yeah. Se plan kay sa a li pral fè. Ok, oh. Si m pale byen, m tou ba w pwomosyon an. Yeah. Ok. Apre sa, sa yon lòt plan? Oh, bèl bagay. Sa yon dezyèm. Sa yon edifis. E toujou pou menm fanmi an. Sa yon edifis. Yon edifis. Sa e yon apatman. Sa e kòmsi se mwen k ap fè sa yo, k ap egzekite plan sa yo. Li kapab, li kapab. Mwen k ap egzekite plan sa yo. Aktyèlman la, m gentan trase youn. Wi, wi, m pa ka ri, non. Non, ou mèt ri, ou mèt ri, wi. Non, li serye, se pa se l ap rayi madanm. Ou ka ri. Li rayi madanm. Misye k ap di si l rayi madanm. Ou rayi madanm? M gen madanm. Men ou renmen m ankò? Madanm pa. A pa fè sa. Ou vin la. Wi. Manze si w sot. Si w sòti lavil, gen kèk bagay ou ka eseye konprann. Ou ka ban m fon ti pale tou? Bay kouzen m di yon mo non. Abe Sony, e ou pou di m, mwen menm e kouzin mwen li m pa ka aprann. E ou pou di m kouzin. Filme w mwen menm, pa filme w menm. E ou pou di m, e ou pou di m, èske. M se Sony, paske Sony deja. Sony deja son non. Kote mwen m pa Yon mak. Sony yon mak ye? Son mak li ye. Yon mak telefòn epi e televizyon, DVD, radyo, Sony son mak li ye. Pa fè nan kou Sony. Ou gen dwa ap jwe a bagay serye. Ou gen dwa wè nèg la lèd. Gade yon vye fanm lèd. Gade yon Rosemond. Tout moun konnen, tout moun konnen Ansagalè, Anperè Rosemond toutan. Ya, ya. Ansagalè, Lagonav, rive sou li. L ap ba bon sèvis. Anperè Rosemond. Ok, konsa bagay la. Ozetazini, tout moun konnen. E pa sa kote, e konesans ki pale. Ou gen dwa yon boul fanm, ou gen dwa yon boul fanm, epi tou yon ti nèg, yon ti nèg tou lèd, tou chèch. Tou chèch, wi menm. E li k marye avè w, epi tou fè kay. Nou ka, nou ka wè, wè. Ba, bay Rosemond fon ti pale. Yeah. Bon bagay, afè pa m toutan. Rosemond bèl gason. Oh, wow. Wè nan lavi. Kiyès ou renmen? Mwen menm? Wè nan lavi. M pa gen moun m pa renmen non. Koute, koute non, m ap pale avè w. Anperè ap pale avè w. Mwen renmen tout moun. Anperè ap pale avè w. Wè nan lavi. E sa m di w lè w pa konnen yon moun, ou pa di nenpòt mo avèk bon ti videyo. On ti nèg sexy m ye. Yeah, m wè w sexy, m wè w sexy. M pi gwo pase l, wi. Non, de tout fason, Rosemond gwo, wi, Rosemond gwo. Rosemond gwo, ba. Tout moun e sa m te bezwen jwe a, wi. Alò, wè, men sou bagay la. N ap lage l, wi, lage l. Yo, ou mèt lage l. Non, n ap lage l, wi. Yeah, ou mèt lage l. Yeah. Ou te sipoze ba l zoom tou, ba l on ti zoom tou. Pla, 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 Anperè Rosemond toutan Lagonav, Miami konnen, Sendomeng konnen. Tout kote nèt. Apa sa k pase? Ok, dja. Tout bagay ok? Tout bagay ok. Amen, ok. Amen. E sè m, pitit jere m. Tande? Ou se tonton. Ah, mèsi. Ou t ap rele avè m tout bon? Wè. Mwen pa fè sa. Wè, m pa janm di, m pa janm di kong si e sè. M pa konn bay fanm legen. Pa janm bay fanm legen, bay misye kado. Si m gen jèn fanm sa ki ka. Mezanmi, timoun, mwen tèlman sezi, tout on ti pa konn bay fanm dega, avè di m ta.